Nan moman Jamayik ap resevwa yon gwo reyinyon durjans CARICOM nan Kingston, nan lide pou jwenn yon solisyon nan kriz k ap sakaje peyi Dayiti a, chèf gang Jimmy Cherizier alyas Barbecue ki prezante tèt li kòm pòtpawòl yon alyans gwoup ame ki rele tèt yo Viv Ansanm, kritike reyinyon sa pandan li di yo p ap rekonèt okenn gouvènman k ap soti nan inisyativ sa. Nou p ap rekonèt okenn gouvènman e ke ki sòti nan ti konplo yo chita fè anndan otèl kont pèp ayisyen an. Moun ki pral pran rèy peyi an jan n sot di l lan, se pèp ayisyen k ap deside e se ansanm a Viv Ansanm n ap deside ki moun k ap pran rèy peyi an. Barbecue ki se yon ansyen polisye ki anba anpil akizasyon masak nan peyi Dayiti, soti nan Nasyonzini pou rive sou Etazini, te reyaji sou pawòl amnisti ansyen senatè eli e ansyen rebèl Guy Philippe mansyone nan yon deklarasyon li fè sou yon medya. Guy Philippe se yon sitwayen ayisyen e li gen pase li e nou menm nou toujou di sa, nou respekte tout moun. Se dwa l genyen e dwa konstitisyon an ba li e ke pou l vle vin prezidan. Men nou menm, nou pa gen pwoblèm ak okenn moun. Il suffit ke sa k pase pou moun nan avanse enterè e peyi an. An se ki a trè avèk kesyon amnisti, amnisti, e moun ap fè manti vle fè kwè ke batay n ap mennen jodi an, se pou yon kesyon de amnisti. E pèp ayisyen, sa se pòl pou dewoute nou. Kèk otorite amerikèn eksprime opozisyon yo pa rapò ak yon evantyèl lidèchip Barbecue oubyen Guy Philippe. Sitiyasyon Ayiti ak ravaj gwoup ame yo ap fè nan peyi a kontinye ap pwovoke anpil reyaksyon nan kominote entènasyonal la, nan moman prèske tout komisarya polis yo nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens la kraze oubyen boule, ak yon menas chak jou gang ame sou Palè Nasyonal la ak Ayewopò Entènasyonal la. Pandansetan, anpil peyi ou antite ap retire resòtisan yo oubyen anplwaye yo nan peyi Dayiti, pami yo Etazini ak Inyon Ewopeyèn.